Bonjou, bonswa Ayisyen, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout byen. Mwen espere ke nou tout anfòm. Ban m di nou, mwen vin fè yon ti pale sou ti kat imigran an. M di ti kat imigran an. M di ti kat imigran an paske ti kat, lè m di ti kat imigran an, m ta renmen pou nou tout konprann, se de ti kat yo ap bay pou Ayisyen. Se de plan, se de plan yo ap pale, de plan regularizasyon. Nou tout pral wè de kisa m ap pale. Ban m di nou, mwen jwenn anpil jounalis k ap fè gwo kòmantè, k ap fè gwo entèvyou sou YouTube, sou TikTok, k ap pale de plan de regularizasyon. Ban m di nou. E, tande byen sa m ap di nou an, e ou menm k ap viv videyo sa, lè w wè l, pa ale kite l, tande l nèt, e swiv li jiska lafen, pou w ka konn tout. República Dominicana es el país que ha sido afectado económicamente mucho más, ha sido más solidario que todos los otros países del mundo. Por lo tanto, a República Dominicana no se le puede pedir más. Y la República Dominicana no solamente va a continuar las deportaciones, sino que la va a incrementar las deportaciones. Por lo tanto, esas declaraciones de ese señor Volker Türk en nombre de las Naciones Unidas son inaceptables y son irresponsables. Vamos a continuar las deportaciones y la próxima semana las vamos a incrementar. Esa es la respuesta del gobierno dominicano. Que el censo no contempla señalar a los extranjeros. ¿Cómo? Ya hemos hablado de ese tema. Mira, el cuestionario de este censo es el mismo que hay en todas las partes del mundo. Es exactamente el mismo, señores. Aquí, lo único que vamos, aquí no se va a cambiar a nadie, si es dominicano o si es extranjero. Aquí lo único que vamos a contar quiénes son los dominicanos. Presidente, hoy Naciones Unidas habla de que República Dominicana supuestamente está deportando, pide a República Dominicana que detenga las repatriaciones de haitianos y habla inclusive de xenofobia, su parecer, mandatario. Mira, la política migratoria de cada país es potestad de cada gobierno. Por lo tanto, esas declaraciones son inaceptables e irresponsables. República Dominicana es el país que ha cargado con mucho más, se ha sido afectado económicamente mucho más, se ha sido más solidario que todos los otros países del mundo. Por lo tanto, a República Dominicana no se le puede pedir más. Y la República Dominicana no solamente va a continuar las deportaciones, sino que la va a incrementar las deportaciones. Por lo tanto, esas declaraciones de ese señor Volker Türk en nombre de las Naciones Unidas son inaceptables y son irresponsables. Vamos a continuar las deportaciones y la próxima semana las vamos a incrementar. Esa es la respuesta del gobierno. Dice, ya va. Ban m di nou, mwen jwenn anpil jounalis k ap fè gwo kòmantè, k ap fè gwo entèvyou sou YouTube, sou TikTok, k ap pale de plan de regularizasyon. Ban m di nou. E, tande byen sa m ap di nou an, e ou menm k ap viv videyo sa, lè w wè l, pa ale kite l, tande l nèt, e swiv li jiska lafen, pou w ka konn tout sekrè, tout bon bagay ki genyen nan sijè sa k ap fè aktyalite pou le moman. Ban m di nou. E, gen anpil moun k ap pale de yon enlas ki fèk tonbe, ki se Censo Nacional. Men Dominiken an di l Censo Nacional de la Población. Li di Censo Nacional de la Población. Lè yo pale de Censo Nacional, de ti enlas sa nou wè. Nou tande yo pale de rimè, tout rimè k ap di, e yo pral pran non tout moun nan kay yo, se pou yo ba yo ti kat. Non, se pa pou yo bay ti kat non. Tande byen. Non, se pa pou yo bay ti kat non. E depi nan epòk de anpil lane ki sot pase, yo toujou fè Censo Nacional sa, yo toujou fè plan sa pou yo konn konbyen moun k ap viv nan chak seksyon e konbyen moun k ap viv nan Repiblik Dominiken. Tande byen, konbyen Dominiken, konbyen. Gen anpil jounalis ki poste anlè sou tèt yo, yo di, an, men kijan yo ap bay ti kat, men kijan de papye w ap bezwen pou yo bay ti kat. Lè yo te koumanse fè premyè ti kat la, yo pa t pran anpil pyès, yo pa t pran paspò, bò isit, se sèlman. fich ou te genyen an. Si se ak de nesans ou, si se kat idantite ou te genyen, se sa yo te pran. Zanmi, piga nou kite pèsòn pran tèt nou. Piga n ap tande moun k ap di nou, an men jan yo ap bay ti kat pou nou al fè tèt nou fou. Gade, si l gon bagay k ap òganize nan Repiblik Dominiken an, m kwè nou tout ap konnen l. Ou konprann? Gen anpil jounalis ki bezwen fè views. Ban m di nou, mwen pa bezwen fè views. Pandan m ap di nou sa tou, mwen se pa pou views, mwen fè ti bout videyo a jis pou m ka. Seleksyon nasyonal la, kwè jan m di nou an, se pou yo ka konnen chak moun k ap viv nan Repiblik Dominiken. Yo ap mache kay an kay, yo pral koumanse a, m pa di nou si se demen, m pa di nou si se apre demen, m pa di nou kilè, men se yo ap mache kay an kay, yo ap pran fich chak moun, yo ap pran non chak moun. Se pou nou jwenn gen anpil Dominiken k ap goumen, gen anpil Dominiken k ap pale, ki gen anpil pale anpil, paske nan fich yo voye a, nan papye ke yo voye a, yo pa mete nasyonalite, yo pa mete ki nasyon w ye, ki non, paske yo senpman mete kay moun k ap viv, yo senpman mete pran non bò isit. Anpil Dominiken ap goumen sou sa. E fò nou jwenn, e gen anpil pale anpil de Dominiken k ap viv, ki viv ti kat la, ki viv ti fich la.